Mesye dam lasosyete kòman nou ye? Mwen salye nou. Ebyen, lapolis mete pastè Joseph Aldo Cornet anba kòd ki pran plezi l nan itilize fo dokiman pou eskwoke moun, kòmkwa l ap fè yo vwayaje, l ap ba yo viza rezidans Kanada ak Etazini. Ebyen, poutan, tout se fo viza, fo rezidans. Se pa de moun ki pa gentan viktim la non. Doc Info Live pral fè w tande ak wè pou gen plis enfòmasyon sou aktyalite sila. Lapolis Nasyonal Dayiti, atravè BAF, yon antite nan dcpj, mete anba kòd Reveran Pastè Joseph Aldo Cornet, tou prè legliz li nan Taba 25, dimanch 10 septanm 2023 a. Pastè Joseph Aldo Cornet jwenn arestasyon li aprè divès plent ki depoze nan BAF kont li kòm moun ki fè pati yon rezo k ap pran lajan nan men kliyan epi pwomèt yo ke l ap fè yo vwayaje Kanada ak Etazini epi fasilite yo tou jwenn kat rezidans. Mesye Joseph Aldo Cornet fè konnen se wòl entèmedyè li t ap jwe nan rezo sa epi rekonèt tou ke li te gen yon ventèn kliyan ki te ba li lajan. Joseph Aldo Cornet. Ki aktivite w? Edikatè, pastè. Kòman legliz la rele? Église de Dieu de Clausel. Donk, konbyen kliyan, konbyen moun ki te vin vè ou menm, ou te pran kòb nan men yo pou voye bay, kòman w fè sa? Konbyen kliyan? Wi, konbyen moun an tou? Antou, antou m pa t twò gen anpil anpil kliyan. Konbyen l ye? Bon, m ka nan yon ventèn de kliyan ki peye. Pou te aksepte antre nan rezo sa, Reveran Pastè Joseph Aldo Cornet deklare se yon zanmi li ki te mete l an kontak avèk yon moun ki ta yon ansyen anbasadè Kanada nan peyi Dayiti. Alòske, menm pou yon fwa, pastè a di, li pa t gen chans rankontre swadizan anbasadè sa. Selon done anketè BAF yo dispoze, Pastè Joseph Aldo Cornet resevwa 57 460 dola ameriken nan men viktim yo, yon kantite lajan ki kapab ogmante akoz divès viktim ki kontinye ap pote plent nan BAF. Mwen envesti plis de 30 mil dola pa m anndan dosye a. Ameriken. Ya, pou m te wè si, pa egzanp, gen moun ki pa ka peye anndan dosye a, se mwen ki fè kouvèti pou yo. Lè w di kouvèti, sa vle di kisa? Lè m di kouvèti, m peye frè yo pou yo. M peye frè. Ou gen bon ti kòb nan men w. Hein? Kòb la pou ou epi pou peye. Non, se sa, sa nou te genyen, nou aranje nou epi se yon zanmi. Pa egzanp, etanke zanmi ou ta antre nan pwojè sa, men ou pa kapab. Se mwen ki gen posiblite m fè kouvèti. M fè kouvèti a pou ou. Epi ou kwè se sa. Moun sa ou di se yon zanmi, ki zanmi sa ki te vin kote w e kiyès ak kiyès li te mete w an kontak? Donk, li te mete m, Kòman pwosesis lan fèt? Li te mete m kontak dirèk avèk anbasadè. Ou konn pale avè l? Wi, nou konn pale. Èske ou verifye se li menm? Bon, nou verifye, m verifye se li menm, egzanp. Lè w fin pale avèk anbasadè a, kòman w fè? Aprè, te vin gen yon kontrent, lè m vin pa t ka jwenn anbasadè a, te vin gen yon lòt kontrent. Epi, lè m pale de kontrent, te gen yon kòdonatè l te mete pou te jere dosye yo. Sa te vin rann dosye a te jan pran tan. Epi m vin rele l kontak dirèk, e li menm ki vin pran chaj la. Pa ki mwayen ou konn abitye pale ak anbasadè a? Nou konn pale pa telefòn. Apèl, WhatsApp? Ya, WhatsApp. Reveran Pastè Joseph Aldo Cornet, ki montre innosans li nan zafè sa, prezante tèt li tou kòm yon viktim. Pou ke li te konvenk mwen. Pou ke li konvenk mwen nan fason li pale avè m, pa dosye, de dokiman li voye ban mwen, li konvenk mwen. Epi m pale a madanm mwen, m di, a, Cheri, bon m konvenk ou nan yon dosye, an nou avanse. Epi m fè dosye pou madanm mwen. Malgre li avwe li transfere lajan yo bay plizyè moun, sitou nan Repiblik Dominikèn. Ki kantite kòb an tou ou voye ale? Kòman ou voye kòb yo ale? Non, m voye yo te ban m de mesaje ki nan Repiblik Dominikèn, epi apre de mesaje ki an Frans. Ki kantite kòb an tou? Depi lè w ap voye tout ki kantite ki nan? Bon, m pa gen chif la egzat, men m voye nan apeprè nan 40 ou 50 mil dola. Pa ajans. MoneyGram. Konbyen kòb ou menm ou benefisye lè w fin voye kòb sa yo ale? M pa t ko benefisye anyen mwen. Sa w t ap benefisye? M t ap ka benefisye a fanmi m peye nòmalman. M pa t ko benefisye anyen, sof yo t ap ban m yon ti avantaj pou fanmi m. Sousi se te pou fanmi m. Donk, ou di nou se edikatè, ou se pastè. Donk, lè y ap voye dokiman sa a ba ou, y ap mete w an kontak avèk moun nan, antanke entèlektyèl, kisa sa di w? Men, Pa reflechi? Bon, mwen se pou reflechi, m reflechi. Kòman w santi w jodi a ou dèyè bare lapolis? Enben, m dèyè inosamman, paske w te vle ede kèk lòt moun ke ou menm ou pa konnen, ou griye, sa kapab rive. Lapolis atravè BAF ap chèche plizyè lòt konplis ki fè pati rezo eskwokri sa a. Dènye jou sa yo, Lapolis Nasyonal sitou nan kad ankèt DCPJ atravè BAF mennen, deja demantle plizyè rezo epi mete anba kòd anpil malfra ki pran lajan nan men kliyan sou pretèks y ap fè yo jwenn viza pou vwayaje nan peyi letranje. Top Info Live ap ba w bon jan enfòmasyon ke w ka fè konfyans. Abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch la pou pa rate enfòmasyon nou yo.